Depi w pa gen papye nan peyi, kòman w ka konprann ke pandan w an Repiblik Dominikèn, yo mande w pou tcheke chak mwa? Kote w konn tande bagay sa? On viza rete on viza. Yo mande w tcheke chak mwa pou fè, ann di nan 1 an pou tcheke 12 fwa. Nan 12 fwa pou tcheke nan 1 an an, pou ap tcheke nan bò ayisyen an tou. Kidonk, nan 3 zan paspò 10 an w genyen an ka fin plen. Moun ki an Repiblik Dominikèn ki nan lajwa k ap byen pase, on sanwont ou ye depi w se ayisyen. Ou pa ka alèz non lè w wè frè w an difikilte. Lè m ap gade on ayisyen y ap pran, y ap fouke, y ap antre anndan lopital pou y ap pran ti bebe, pou y ap pran moun ansent, pou y ap fèmen w nan on machin. Pa menm gen klimatizè yo fè moun tankou poul. Oh men imigrasyon yo pranm jodi a la, demen si yo m dwal tou ap griyen zo danw. Mwen m paka diw sa. Map di sa avèk ou ki Repiblik Dominikèn. Bon kouraj. On moun kap viv an Repiblik Dominikèn lavi w nètman pi di ke lè w tap viv an Ayiti. Wi gen katouch, wi gen kidnapin. Men lè w Ayiti ou ka leve ou pa manje, ou gen on matant ki voye on ti diri pou ou. Ou ka leve ou pa manje, ou manje yon ti pate, men la Sendomeng, pou antre la, pou ale nan makèt gen yon kote k rele Ole Kisasa. W al antre la, pou al fè makèt la, nenpòt 5000, 10000, 15000 peso pou gen nan men w, pou makèt la ka bon yon ti tan. Ou gen pou ap peye InDriver, pou ap peye Uber, nenpòt. Ayiti la, ou konn pran ti wout ou, pran ti moto, ou konn pran ti kamyonèt ou. Epi, la ankò, ou gen kay pou ap peye. Dèfwa e 3 Ayisyen k mete ansanm, yo chak pran yon chanm pou yo peye yon kay. Ki jan w ap janm alèz? Ekonomi Ayiti an la, tout building nou wè k an Repiblik Dominikèn, li gen yon touch Ayisyen ladan l kanmenm wi. Youn nan bagay Dominiken fè plis kòb se imobilye wi. Se Airbnb wi. E jodi a la, ou ka konprann ke w fin fè yon edifis, epi kounye a la, lè w al anfèmen l antanke Ayisyen yo pa vle ba w li. Kidonk, yon peyi konsa, kote ke fwontyè a la, si l fèmen, Dominiken nan pwoblèm wi.